ou gen tout kontwòl, atitid ou nòmal, menm jan w ta ale a? Mwen te rantre nòmalman. Epi demen m vin kòmanse gon malè. Paske lè w pran bagay sa yo, sanble li yon ti jan dezekilibre w. M vin gen pwoblèm vizyon, mwen pa ka mache, eksetera. Anplis de sa, mwen gen lòt chaj ke yo di m ankò, ke moun yo, yo menm pa yo gaye seryezman. M oblije mwen menm, m fè sòti a konsa paske moun pa trete moun konsa. Si nou envite m, epi se pou n t al manje m, sa n te fè a, n ap defèt li. Paske men lakay mwen gaye ak zonbi. Senatè Dera lakay ou nan Sodo nap tande mwen ebyen fon jan defèt sa nou fèt la zonbi n lage yo rantre yo mwen menm m gen pitit poum viv mwen menm m pap kite m pa ta swete pèsonn moun vin tiyem pou granmesi nou pranm nou fè konplo m wè moun yo sispèk on konvwa 7 machin majistra Rony Colin si se konsa pitit gason w te la Dave ou toujou ap pale de karma. Epi pou n pran pitit Bondye pou se konsa n pote l ale. Li pa posib e l pa two ta pou nou defèt sa n defèt yo. Mwen menm pou m ka viv de twa jou sou latè paske m gen lòt pwojè. Bouch mwen gen metal ladan l. M pran pwazon. Mwen lèd pou wè eta m la swit a on envitasyon nou fè m lakay nou. Li pa posib. Antouka, degaje nou pou nou defèt li e erezman tout moun ap tande. Gade kilè m ap pale ak Kamay. Nenpòt sa m ta genyen apre, tout moun ap konprann ki kote l sòti. Majistra Rony Colin w laba, rele nan bitasyon senatè a, di l souple si se yon bagay ki fèt pou yo defèt li paske m p ap tounen bèf pou sa k ap fèt la. E nenpòt sa k rive n tout moun ap konnen se nou. Nou pran m nan dekabewonn, nou anvayi m avèk pwazon. Tout anndan vant mwen se plon. Koulye a, m pa ka mache. M fè Parkinson la, de bò. Li pa posib. Nou detwi m, nou fini ak mwen. Ankò yon fwa, Lini, m ap di w mèsi anpil.